Ayiti, m ap pale avè w, ok. Foto sa w ap gade, e foto tout gouvènman nan tout peyi konnen de reincarnation, ok. Si w gen an wa nan peyi, ok, gen pou konnen de sa. E konsa li ye. Pase sa k ap rete peyi an. Pase mwen se Henry Christophe. Mwen la, retounen. M ap esplike w kisa reincarnation vle di. M konprann kisa pou m fè pou m vin rich, pou m fè peyi an gwo as an nasyon. M konprann kisa pou m fè pou m gen gè pou peyi an. M nan sitiyasyon, mwen retounen. Moun gouvènman yo pa give a damn de nou, ok. Moun blan sa yo, moun Frans sa yo, yo ap pèsekite lavi mwen. E yo ki fè m konnen mwen se Henry Christophe. Nan mizè. Ok. Talè la m pral vin rich. M ap retounen Ayiti. M ap bay Ayiti 10 milyon dola pou yo fè sa pou yo fè as an peyi. Tande mwen, pou yo fè sa pou yo fè. Pase yo sanble sòt. Tout peyi blan sa yo ap gade, ap konprann, oh, Christophe se mwen, m retounen. Jean-Jacques Dessalines retounen. Reincarnation an bagay se vre. Toussaint Liberté retounen. Alexander Pétion retounen. Duddy Boukman retounen. Nou tout la. Ayiti, tcheke profile mwen, tcheke foto, tcheke kisa m ap di. Please Ayiti, please Ayiti, gen kè pou mwen. Pa kite m mouri nan mizè. Pa kite m mouri pou freedom sa m ba ou. Nan mizè pase as an peyi ou pa ka mete tèt ou ansanm pou konprann nou retounen. E menm ki pou fòse w pou fè sa pou fè. Menm jan avè lontan, se menm ki tou fòse w pou goumen, paske w pa t vle goumen. Te an slave ou te ye. Kounye a m ap fòse w pou fè sa pou fè as an nasyon. Ayiti pa gen ankenn bagay, Ayiti ni gen grenn dan yo. Mwen la, mwen retounen, moun blan sa yo ap pèsekite lavi mwen. Mwen la ap dòmi, ap dòmi, spirit nwa ap mache nan chanm mwen. Men menm pa ka dòmi pase yo ap toufe mwen depi lè m timoun, mwen nan mizè konsa. Ok? Lavi mwen pa ton, lavi mwen pa lavi kon tout lavi lòt timoun. M ap dòmi, moun ap toufe mwen. M ka di plis bagay, plis bagay, plis bagay ki rive mwen. E pa ka sèl sa. Pa bezwen konprann an bagay. Lè nou retounen, lè nou retounen back nan lavi sa, pou tout sa nou fè pou Ayiti, kòman mete tèt ou ansanm, pa aji sòt konsa. Pa aji sòt konsa. Pa di tèt ou fè maji, ou menm pa ka fè maji, chache Henry Christophe. Pa di ou fè maji, ou fè voudou, ou pa ka fè voudou, chache nou. Apre sa, lè nou mouri, lè nou mouri, lè nou mouri, oh, lè sa retounen, apre sa w ap di w ap goumen. Ayiti, fèmen bèk ou, fèmen grenn dan ou, fèmen bouch ou. Paske m konnen, lè w ap tande mwen, w ap di m sanble m fou. M pa fou, ok? Paske m pa janm kanpe, paske lè jou an fini, m konnen, lè mwen ap dòmi, moun ap rantre nan chanm, ap pèsekite tèl, ap fè sa, ap fè sesi, sela, ap fè maji, ap fè voudou, ap fè frimezèri, ap fè tout bagay sa yo. M konnen kijan lavi pou moun ye. M p ap di sa. M ap fè sa pou m fè pou m fè w konprann. Ok? Paske lè jou an fini, m p ap bay tèt mwen manti. Byen gade videyo sa yo. Byen gade foto sa yo. Konprann kijan Ayiti ye kounye a. Ayiti se yon peyi ki p ap konprann bagay konsa. Se ou menm ki pou fòse yo pou yo konprann bagay konsa. Ayiti, m konnen. Lè m fin pale avè w kounye a, lè m fin ap pale avè w, lè m al dòmi, enpi 2 mwa, sa m di, 2 ou 3 jou, yo pral fè menm bagay la ankò. Yo ap chache yon bagay pou yo fè, pou yo gate lavi mwen. M konnen sa. Ou wè, men menm, men menm p ap di m regrèt fè Ayiti, but Ayiti, m kòmanse santi men menm regrèt ou vre.